Bonjour, bonswa tout moun, mèsi paske w ap gade videyo sa. Si se premye fwa w sou chanèl la, m ap di w byenvini. Non pa m se Sylvini 509. Si se dezyèm fwa, m ap di w mèsi paske w retounen. Si w ap gade videyo sa, ou poko abone, please pa bliye abone avèk chanèl lan, pataje videyo sa avèk zanmi w, e di zanmi w yo pou yo pataje l avèk zanmi pa yo tou. Jodi an, mwen pote yon pafen ki trè feminin pou nou. Pafen sa rele Viva la Juicy Gold. Pafen sa, se Viva la Juicy ki fè l oubyen Juicy Couture. Moun sa, se yon designer li ye. Lè m di designer, se yon moun ki fè, ki pa sèlman fè pafen, li fè valiz, li fè fa, li fè rad, li fè yon ekip bagay. Se yon designer tankou jan mwen di nou an. Sa se yon pafen ki trè feminin, ki trè kòmsi sedwizan. Se yon pafen ki santi bon. Yo kategorize pafen sa pami pafen ki vrèman gourmand. Gourmand se tankou yon bagay ki sweet, tankou se sirèt, tankou siwo myèl. M pa di nou pafen sa gen sant siwo myèl non, men m jis ba nou yon egzanp. Tankou yon krèm ou konn mete sou gato. Se konsa yo rele pafen sa, yo rele l gourmand. Oubyen yo kategorize l pami pafen ki gourmand yo. Pafen sa, tankou jan m di nou an, li rele Viva la Juicy Gold. Pafen sa soti an 2014. M ap avanse pi prè pou nou kab wè. Ok, tankou jan nou ka wè, sa ekri Couture an woz, bagay sa n ap gade la, sa, bagay jòn sa, se logo Viva la Juicy an. Pa anba l, li ba ou kèk enfòmasyon, li di w konbyen mililit, li reekri non l ladan l ankò. Pa dèyè a pa twò gen bagay pou di paske li konplètman senp. Tankou jan nou ka wè, li gen yon ti ne nwa, tèt la transparan, ni pa anba l tou yon ti jan transparan, ou ka wè atravè de li. M pa konnen si nou ka rive wè sa ladan l paske, men an pèsòn lè w ap gade tèt li an, li yon ti jan atire ni sou ajan ni ò. Ban m montre nou konbyen flit ki sòti. Mwen bay boutèy sa 10 sou 10 paske ni sant li, ni jan l prezante a vrèman bon. M panse menm si w fin use, ou ka toujou kenbe boutèy lan pou fè chanm ou bèl, tankou yon dekorasyon. Pafen sa li soti an out 2014. Pafen sa genyen anpil engredyan ladan l, li gen karamèl, li gen okid, li gen vaniy, li gen sandalwood, li gen yon ekip engredyan, m ap mete foto engredyan ki ladan l yo pa anlè la pou nou ka wè l. Pafen sa vrèman sweet, santi bon, kreme, vaniy. Se yon pafen ki vrèman gourmand. Si w pa renmen pafen ki gourmand, petèt ou gen dwa pa renmen l. Men si w renmen pafen ki gourmand, w ap renmen l. Pafen sa li vrèman feminin e trè sexy. Se yon pafen si w ap soti avè mennaj ou, avèk mari w, ou ka toujou itilize, oubyen si w pral nan ranka avèk yon moun, ou ka toujou, epòk ki vrèman fè frèt, pafen sa li p ap ba ou rezilta. Men apati de sa, wi, l ap ba ou rezilta nan lòt sezon yo ki genyen nan ane an. Pafen sa, lè w fèk flite l. Lè w fèk flite l, li vrèman pwojekte. M ka di w pwojeksyon an dire yon afè de 2 a 3 èdtan. E lè w, sant ou pi pran ladan l, se vaniy avèk karamèl lè w fèk flite l. Engredyan ki sòti yo oubyen premye engredyan ou plis pran sant yo. Aprè m te ka di 3 a 4 èdtan, lè li fin sèch, kounya la li vin ba ou yon sant. Li toujou, ni karamèl lan, ni vaniy lan toujou rete ladan l. Ou vin pran tou sant okid. Ke fò m di w, pafen sa de jis, de lè w fèk flite l lan a lè l fin tan l ap ba ou sou ou an, w ap toujou pran sant karamèl lan, w ap toujou pran sant vaniy lan, l ap toujou rete tankou yon krèm yo met sou gato an sou ou, paske se sa k fè yo rele l pafen gourmand, paske se sant sa ni lè l fèk flite, ni lè l fèk sèch, se sant sa yo w ap toujou jwenn ki pi domine. Men m te ka di w, aprè 4 a 5 èdtan, kounya la ou vin pral pran sant lòt engredyan ki ladan l yo tankou okid, men li p ap fò anpil, w ap still toujou pran sant sa mwen fèk sot di w la, tankou karamèl avèk vaniy. Pafen sa li dire yon afè de, m te ka di 7 a 8 èdtan sou mwen. Men gen lòt moun ki di li pa dire yo plis ke 5 èdtan. Gen moun tou ki di li ba yo tout yon jounen. Mwen menm, onètman, li pa ban m tout yon jounen. Aprè 8 èdtan, fòk mwen ta reflite l sou mwen ankò. E pou pwojeksyon an, tankou jan m di nou an, aprè 4 a 5 èdtan, si w ta vle l toujou ap pwojekte sou ou, fò w ta reflite l sou ou ankò. E w ap jwenn anpil, anpil konpliman. Pafen sa, non sèlman boutèy lan bèl, mwen renmen jan l flite an, mwen ba l 10 sou 10 pou boutèy lan paske li vrèman feminin. W ap mete l sou kwafez ou, l ap leve kwafez lan tankou yon biblo. M pa konn si nou sonje biblo Ayiti. Aprè sa, pou dlo an, pou kantite, lè m di w dlo, ji an, pou kantite tan l ap ba ou, wi, mwen ba li 9 sou 10. Poutèt kisa m ba l 9? Se paske mwen menm mwen renmen pafen ki ban m tout jounen, paske m se yon moun ki soti granm maten k ap antre jis nan nwit. Donk, pafen sa rele. Biba la Juicy Gold or Juicy Couture Gold. Ok? Bye. Si w te renmen videyo sa, pa bliye pataje l avèk zanmi w e abòne avèk chanèl lan. N ap wè nan lòt videyo a.